Ok. E zanmi m yo, mwen pa te la, mwen antre. Jodi a m vin fè yon ti pale ansanm avèk pèp ayisyen. E m vin fè yon ti pale tou ansanm avèk tout politisyen yo. Tout nèg ki gen foli lapolis yo. Jodi a pwodiksyon toutan vin fè yon ti pale ansanm avèk nou. Jodi a m vin fè nou konprann ke batay Arab ap fè a, se pou pèp ayisyen li ye. E poukisa nou menm? Se nou menm k ap fè antèn ki pou kenbe l, pou nou remèt li ansanm avèk lapolis. Ki dwa yon komisè? Ki dwa yon komisè pou l ap arete yon militan k ap batay pou retire Ayiti nan mizè ke l ye a? Hein? Mwen menm m ta renmen konnen, èske sa ke l ap batay la li menm, èske li menm li pa gen dwa pou l batay pou sa? Èske Arab pa gen dwa pou Arab batay? Se sa ke mwen menm m ta bezwen poze ansanm avèk tout pèp ayisyen. Jodi a, jodi a, yo arete Arab Okay. Ebyen, m ap vin fè nou konnen ke Arab, batay l ap mennen an, se yon batay pou pèp ayisyen kapab jwenn delivrans. Paske nan eta Ayiti ye la, nou pa ka soufri ankò. Paske nou bezwen, nou bezwen yon liberasyon totalman. Nou bezwen yon liberasyon totalman nan peyi Dayiti. Paske tout vye bagay nou wè k ap komèt yo, se antre Ariel Henry, Majorie Michel, antre vye nèg politisyen sal sa yo. Ebyen m ap di nou byen. Tout medya, tout jounalis, tout pèp la pran lari a, foule beton pou nou kapab libere Arab. Paske Arab li menm batay l ap mennen an, se pou pèp ayisyen. Batay la pa pou mwen. Batay la, li pa pou youn, li pa pou lòt. Se pou nou tout li ye. Nou tout sipoze mete men nou pou nou mete Arab deyò kote l ye a. Nou pa sipoze rete ap gade. Tout moun sipoze al foule beton an. Paske Arab, lè l ap batay, se pou nou l ap batay. Si Ayiti ta vin arive, vin chanje, militan sa k t ap batay la, fò w konn kòman l ap batay. Ebyen, mwen menm m ap di nou, batay k ap fèt la, li si. Sa nou wè m di nou an, se sa. Paske si nou pa foule beton an pou nou mete Arab deyò, kote l ye a, paske yo pa jije l. Lè avoka l parèt, touswit, avoka l vin fè swit, pou yo konnen ki rezon ki fè yo mete arestasyon Arab, arestasyon lapolis dèyè Arab, yo vin kenbe Arab. Ebyen, si yo pran l, lapolis pran l, yo vin ap voye l nan gran prizon. E nou menm pèp la, kisa nou dwe fè? Kisa nou dwe fè kounye a? Nou dwe reyaji. Ebyen, kont kisa nou pral reyaji? Nou pral foule beton an. Lè nou pral foule beton an, nou sipoze foule beton an ak kontwòl. Veye anwo, veye anba. Fòk nou konnen lapolis se èdmi nou. Fòk nou konnen lè nou pran lè nou pran lari a n ap batay, fòk nou konnen lapolis se premye èdmi nou. Ebyen se pou sa m ap di chak grenn moun k ap foule beton an, fò nou konn kòman n ap foule beton an. Jodi a yo arete Arab. De kesyon Arab la, se yon kesyon politik. Konprann? Se yon kesyon de politik. Se bagay politisyen k ap mennen. Pase vye nèg sal sa yo, yo bezwen plen pòch yo. Depi yo fin plen pòch yo, yo pa gen anyen pou yo fè pou ou ankò. Ebyen jodi a, nou menm pèp ayisyen, si nou pa kale je nou, se nou k ap wè l. Si nou pa konnen jan n ap foule beton, si nou pa konnen jan n ap batay pou nou fè revolisyon an, se nou k ap wè l. Paske revolisyon an sou kisa l dwe baze? Nou dwe konn kòman n ap batay. Nou dwe konn kòman n ap foule beton an. Nou dwe konn kòman n ap batay pou nou sove Ayiti. Paske nan kad Ayiti ye la, si nou pa konn batay, nou p ap met Ayiti deyò. Guy Philippe pa ka met Ayiti deyò pou kò l. Arab pa ka met Ayiti deyò pou kò l. Moïse Jean Charles pa ka met Ayiti deyò pou kò l. Ebyen men sa n ap fè, se foule beton an. Pou nou degaje nou pou nou met Arab deyò. Si nou pa mete l deyò, kòman batay la pral fèt la? Degaje nou. Kou mèt Jean Jacques mete Arab deyò. Ki dwa yon komisè pou ap bay moun dwa, pou ap bay lapolis dwa pou arete? Arete moun, ki dwa w? Ki widman w? Ken, ki kisa menm w ap fè pou w ap batay, pou w ap kraze Ayiti? Sa son, sa son sèten, son sèten de evedman, son kòb ki tonbe. Fòk nou wè son kòb ki tonbe, ki sa, e sa k ap fèt la la, son kòb ki tonbe. Si pat gen kòb tonbe, sa pa t ap fèt. Non, jamè. Sa pa t ap fèt. Nou mèt kwè m. Se yon kòb ki tonbe. Kòb la tonbe pou arestasyon an. Se swa kòb la tonbe pou yo te touye yo, pou yo te fini ansanm avèk lavi Arab, pou yo te fini ansanm avèk sa, enbyen yo fè yon fason kanmenm yo pran l. Men yo pran li men yo pa ka touye l. Enbyen m ap di nou nou menm pèp ayisyen, fò nou konn kòman n ap batay. Si nou pa batay pou nou mete Arab deyò, konnen nou menm nou se yon politisyen tou. Se nou menm pèp la kounye a ki pou pran lari a, ki pou foule beton an, ki pou mete Arab deyò. Ki pou antre nan mouda komisè sa, ki pou al lakay kay komisè sa pou nou konnen rezon ki fè l arete l la. Rezon ki fè li pran l pou l remèt li ansanm avèk lapolis. Ebyen se nou menm ki pou batay. Si nou pa batay, se yo k ap batay pou nou. Si nou pa goumen pou nou pran Ayiti, ebyen n ap vin tounen esklav. N ap toujou rete nan esklav. N ap toujou rete nan esklav. N ap toujou travay, n ap toujou travay ansanm avèk moun. Si nou vle travay ansanm avèk tèt nou, se nou k pou batay. Menm jan Desalin te batay. Menm jan Kristòf te batay, enben se konsa nou menm pou nou batay. Si nou pa batay, se yo k ap batay pou nou. Se foule beton an pou nou retire vye nèg sal sa yo. Pou nou di alba Ariel. Pou nou di alba Majorie Michel, jan l te ye a m pa konnen. Pou nou di alba lòt vòlè yo. K ap kraze peyi a. André Michel, pou nou di al ba yo. Pou nou voye tout vye sanginè sa yo ale. Si nou pa voye yo ale, nou p ap janm gen yon Ayiti. Nou p ap janm gen yon Ayiti. Jamè. Yon sèl grenn bagay m ap di nou. Lè n ap foule beton, fòk nou konn kòman n ap foule beton an. Pa janm kite yon sèl sòlda batay. Yon sòlda tonbe, se pa e pa tout moun ki mouri pou sa. Yon sòlda tonbe, lame a pa kraze. Sòlda pa janm remèt zam. Se mò ki remèt zam. Si n ap batay, fò nou konn kòman n ap batay. E si nou se pèp, fòk je nou kale. Si zye nou pa kale, nou menm k ap wè. Dayè nou wè kòman y ap reyaji ansanm avèk nou. Nou wè kòman y ap fè, y ap pilonnen nou anba pye, y ap fè nou pase mizè. Si Ariel Henry t ap fè, l t ap gentan fè deja. Sou 3 zan li gen sou palè a li tap gentan fè deja. Se kraze l vle kraze peyi a. Se mete l vle mete peyi a an otaj. Li vle kenbe l se paske l jwenn yon sous kote l ap souse. Se souse l jwenn kote l ap souse. Sa di sous la li menm li jwenn l ap souse. Tout tan l ap souse, manmèl bèf la l pap lage l. Ebyen si nou pa goumen pou nou retire manmèl bèf la nan djòl Ari, Henry a, Henry, nou pa retire, si nou pa retire l nan djòl Majorie Michel, nou pa retire l nan djòl André Michel, ebyen nou pa konnen kisa n ap batay. Nou poko janm konnen de kisa n ap batay. Ebyen m ap di chak grenn Ayisyen sa. Fòk nou konn kòman n ap batay. Mèsi anpil. Sèl sa m te vin di nou.